Batay Nouvèl Ayiti. Bataille pour une nouvelle Haïti. Batay pou nouvèl Ayiti a, se batay pa w, se batay tout moun, se batay tout fanmi, zansèt ayisyen yo ki ap antre ladan l. Radio Télé 9. Jodi a, nou pote pou ou anpil enfòmasyon sur la Radio Télé Mèfe, la voix des angéliques internationales. E se frè pa w, Pastè Sadrack Joseph, ki pote pou ou tout enfòmasyon avèk anpil detay jounen jodi 18 septanm 2022 a. N ap salye tout moun nan lavi nasyonal pèp ayisyen an, ak tout sa yo ki viktim nan tout batay k ap fèt nan plizyè depatman peyi Dayiti, espesyalman nan Gonayiv, lavil natal. Premye pwen nou pote pou ou maten an, aswè a, pou n kapab eksplike w egzakteman kote ke lapolis nasyonal ki mete dife sou yon jèn gason. E n ap genyen yon lòt dezyèm pwen ankò pou nou pote pou ou aswè a, li menm PM Ariel Henry ki pale ak pèp la. Ebyen, nou genyen ositou yon lòt kote, kote ke ou jwenn, ebyen, Arab la, li menm, li te pale jodi dimanch lan, paske Arab la te nan lari, li gen mo pa l tou, li te pale. Se tout tèm sa yo nou gen pou nou trete pou ou. E an vè dlo, men sa avèk bout pantalon li ye. Men sa ki sou volan an, pandan yo fon ti ouvè pòt la pou yo desann nan, m ap gade l abiye li, men bon m tèlman menm wè se. Paske m pa raple m koulè krèm, konprann, kaka jako a ki sou li abiye. Se li menm, lòt la di m al dèyè bagay, se sa sou volan l di, Gèt manman w ti vòlè a fout mouri w ap di m la, fout retire kò w la. M di l poko fin mouri, ban m mennen l lopital. Menm si l la fin mouri lopital, pase men jiskaprezan l ap leve ti dwèt li. Lè nèg ap boule pitit mwen an anba dife, pitit mwen an bat anba kawotchou, pitit mwen ap bat devan m. Ou menm ki ap leve, ki pral pran lari oubyen ki gen dezi vwayaje nan semèn sa a, ki gen malèt ou ranje deja, k ap kite peyi etranje, k ap antre ann Ayiti, pou ke nou kapab pran lè prekosyon posib, paske lari a li pa bon. Toutalè, nou pral wè ansanm kòman lari nan lakou Pòtoprens ye jounen jodi a. Yeah, se tout sa nou pote pou ou. E n ap retounen touswit ansanm avèk ou. Ebyen, nou kwè ke tou, jodi a, nou genyen yon lòt twazyèm tèm, ou genyen Repiblik Dominikèn, Prezidan Abinader, ebyen, li menm, li jwenn nan batay l ap mennen antre Ayiti, oubyen antre Joseph Claude, antre Ayiti Joseph Claude les gangsters, ebyen li benefisye 40 milyon de dola pou l al konstwi lopital ann Ayiti. Li di li pral konstwi 2 matènite. Nou pral wè tout sa yo ansanm. Gen anpil bagay jodi a ke n pote pou ou. E nou ap di w pa deplase, paske jounal la li an detay sou chèn nan. Nou pral ba w bon jan enfòmasyon jodi a sou radyo Tele Mèpfe. Mezanmi, bagay yo anpil. Rete la, pa ale. Mezanmi, jan n ap tande a, jan n ap tande la, jan n ap gade la, lapolis mete dife sou yon jèn gason, kangrennen yon jèn gason devan papa li, vwala, pawòl anpil. Yon jèn gason ki gen, wè, avni l, s on etidyan ki t ap al etidye o Kanada, ebyen, mes bien-aimés frères et sœurs, yo mete dife sou li vivan. Bagay nou pa t ap espere ni pou n ta tande. Nou konnen ke yo bay lapolis zam ak baton pou l kapab sèvi e pwoteje. Mentnan nou tande se dife. N ap mande ki kote, e ki kote lè pwoteksyon, wè, pwoteksyon de lòm ye? Ki kote, ki kote dwa de lòm ye nan peyi sila? Answit, nou genyen. PM Ariel Henry ki te pale jodi a avèk pèp la. Pèp la, pou pèp la, li di pou pèp la kapab swiv, pou pèp la kapab gade kalme jodi a, e pase pita pou yo pa kouri kite yo nan lari a. PM nan kontinye pou l di, pinga nou kite moun k ap di nou achte chwal nan lesèk epi mentnan aprè yo pa pral ede nou pran swen l lè l nan lepli. Sa vle di ke moun ki mete yo nan lari a pita pral kouri kite yo, yo menm sèl. Sa se yon egzanp pou ke tout moun ki ap di on moun pou l al manifeste tankou menm jan avèk jan André Michel te fè l. André Michel te di tout moun, ebyen, barikad la se te avni nou l te ye. Lòske l fin di sa, tout moun se mete barikad sou de lari, ebyen aprè André Michel ale antre nan travay li, l kite pèp la, l kite travay pèp la. André Michel pa konn afè moun ankò. Jodi a André Michel nan mawon. M panse ke se menm jan tou pou ou menm ki ap bay jan de mesaj sa. La, yon lòt kote, li kontinye pou l di pèp la, jodi a, wè, pou l di pèp la, rantre nan kalme yo, rantre nan kal yo. Mete dlo nan diven yo. E answit li bay enfòmasyon avèk lame Dayiti nan lari a pou l kapab netwaye lari a. Li bay enfòmasyon avèk menm kò lapolis la k ap met dife sou moun nan pou yo kapab sekirize yon seri de kote ki merite sekirize. Mezanmi men jan lari a ye, ann al tande ansanm pou nou wè kòman sa ye. Men lari a. Men sa polis yo ap fè nan lari a. Gwo materyèl nan lari a pou kapab debarase lari a. Ebyen Arab la li menm jodi a te nan lari tou. Medam e mesye la fami, sitiya. Pou l t ap di sa l santi, sa l pral fè. Se manchèt, se son manchèt k ap sonnen, lari a mangonmen. Selon jan m tande Arab la ap pale la a, selon sa n tande la a, mwen pral lèse w pou kapab tande nan videyo sa a, pou wè mèvèy ki pral genyen nan lari, nan lakou Pòtoprens. Sa vle di nèg pral kouri, nèg pral pran boutilye a pye, selon sa m tande la, pral gen anpil pwoblèm nan lari a, on moun k ap pran lari a ve zo w, ve kò w. Èske w te konnen moun ki rele Arab la kiyès li ye? Ebyen, swiv nan videyo sa pou rekonèt byen. Misye se te yonn yo te mete deyò nan palè nasyonal aprè lanmò Jovenel Moïse ki t ap reklame, ki t ap reklame jistis pou Jovenel Moïse. Ebyen, nou pral vin avè l pou ou toutalè. Jan n t ap di w la, nou pral pran yon ti poz epi pou nou kapab rantre sou jan n t ap di w, prezidan dominiken an Luis Abinader benefisye 40 milyon de dola pou l konstwi yon lopital ki se yon matènite pou resevwa fanmi ayisyèn yo. Li di ap gen yonn k ap nan Wanament, lòt la ap nan zòn sid. L ap poze kesyon kiyès ki otorize l pou l al touche lajan sa a? Kiyès ki otorize l? Èske se minis Ariel Henry? Pou l touche kòb sa pou Ayiti e pou l jere kòb sa pou Ayiti. E si misye ap jere kòb la jan m tande sa a, l ap fè lopital li, l ap fè lopital li, l ap bay 5 an de tretman. Li pa lonmen non pèp ayisyen, li pa lonmen non Leta ayisyen, li pa lonmen non otorite ayisyen, sèlman l ap fè lopital li, l ap bay 5 an sèvis gratis, pèp ayisyen p ap peye. Aprè 5 an, l ap remèt li avèk yon òganizasyon entènasyonal. Sa ta fè n santi reyèlman se òganizasyon entènasyonal sa a ki ba l djòb la pou l fè. E lè l fini, l ap vin remèt li li. Òganizasyon entènasyonal sa a, kòman l rele? Ki moun ki dirije l? Pou kiyès li ye? Si pawòl ansyen PM Claude Joseph, Ameriken yo pa tande li, e pòv k ap manifeste nan peyi a menm, k ap mete barikad yo nan lari a, y ap fè met barikad nan lari a, kiyès ki pral tande yo? Nou pa koute moun k ap di nou barikad se avni nou nan peyi a. Pita pou yo kouri kite nou nan lari a. E se lè sa a ou pral konnen èske moun ki te ankouraje w al batay la pral avè w. Gen anpil moun ki tonbe nan lari a deja ki mouri anba katouch. Gen sa yo ki al lopital. Ou pral gade yo pa menm pote kòb ba yo menm pou y al pran pou y al delivre yo. Si w gen chans tonbe nan prizon, petèt on lè, si w te michan, y a fè on ti manifestasyon pou ou nan lari a. Men si w tonbe anba bal, si se on kout manchèt ou pran, tankou jèn gason sa k pèdi tèt, pèdi lavi l la, la yo met dife sou li an, sa ka sa grav pou fanmi sa. Ebyen, se te tout sa nou te pote pou ou pou jounen jodi a. Ou menm ki apral pran lari a, n ap mande w, avan w soti, leve priye. Avan w soti, priye Bondye nan syèl la pou w kapab pran lari a. Paske batay la kòmanse e fòk batay la kontinye jiskobou. Paske lè Ezekyèl di klè, lòske nou piye legliz Bondye, lòske nou pwofane legliz Bondye, tanp Bondye, ebyen, li gen pou l voye asasen ki pi difisil, ki pi kriminèl pase w, pou l al piye kay ou. Si jodi a nou wè bank ap piye, se paske bank yo piye malerèz yo twòp. Si jodi a nou wè y ap kraze kay gran nèg yo, y ap brile kay gran nèg yo, se paske gran nèg yo fè malere yo soufri twòp, Bondye aji kont yo. Se pa sa nou ta swete, se pa sa nou ta renmen, e nou espere ke pèp la, li gen yon konpreyansyon pou l konnen ki batay l ap mennen. Si batay l ap mennen an, batay nou tyen aske nou vle antre ladan l lan, se yon batay sikolojik. E se sa nou di. Se yon batay pou n panse, pou nou konnen ki direksyon n ap pran avè l. Se pa al batay brile moun, se pa al batay pou kraze moun, se pa al batay pou tiye moun, se pa sa yo n bezwen. Se batay pou n destitye yo, retire yo nan plas ke yo ye yo, paske yn fwa ke ou pa nan tèt gouvènman an, ebyen pou Bondye bay de moun kapab de konsyans, ki kapab pa mezi de sansibilizasyon, moun sa yo, ebyen, pa rapò avèk sansiblite yo, si yo tande pèp la, yo kapab pote kichòy pou pèp la. Se tout sa n te pote pou ou aswè a. E nou di w rete la, kenbe, pa lage pou yon lòt pwochen videyo. Ou menm ki fèk tonbe sou kanal la, n ap mande w fè ti jwèt la. Pataje videyo a pou nou sou gwoup ou yo, sou WhatsApp, sou Messenger. Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. E m kwè Bondye ap beni w. pase a yon lòt. Ou menm ki Lafrans, petèt nan lè w ap jwenn, pase yon bòn nwit oubyen pase yon bòn jounen. Ke Bondye beni w.